volonte pou m te rankontre w, men m pa t gen libète. Malgre m nan filo, manmi m ak papi m toujou ap kontwole m. Konnen m neglije w, konnen m ba w manti, cheri, m renmen w anpil. Kwè mwen si w vle, lanmou nou ret soude. Pèdi travay mwen nan sèl randevou m ap viv sou li. Fin megri sou pye m pa gen fòs ankò. Lavi m trè penib, se yon penitans plis ke yon soufrans. Ou ensansib, malgre m dedye tout vi m pou ou. Gon fason w trete m ki si terib, cheri m renmen, mwen vle ofri w lemonn antye. Vyeyi nan men m, se tout sa kè mwen dezire. Kwè mwen si w vle, ake m ou p ap janm regrete. Mwen renmen w jiskaske m pa egziste. Souple, lage m souple. Souple, lage m souple, manman. Souple, lage m souple. Souple, lage m souple, manman. Men se kounya m vin reyalize anba poto m te ye. Ou rantre nan vi m, ou ipnotize, epi ou pa tcheke. Mwen bat seren, m pran solèy, m pran lapli, mwen seche, m deseche. Se kè mwen k ap senyen. Sa w fè la chérie? Yon ti tè m ap prepare pou ou. Waw, merci beaucoup. Se sa pou kase vant oubyen pou m fè mwens pete? Li wè pou sa e maladi. Sa e maladi wi. E ou pa kòmanse fè piblisite menm jan pandan ki konn ap fè nan machin yo? Ah, kilè m poko gen kapasite pou sa. Omwen m t ap kòmanse fè yon biznis oubyen yon lòt biznis. Ebyen n ap panse sou sa. Li gou wi. E mwen k fè l wi. Se yon djòlè. Oh, djòlè rele sa? Èske w konnen chak tan mwen imajine m, hey, mwen di Bondye mèsi. Poukisa menm? Paske pami tout nèg ki t ap koze yo, se mwen menm ki bon. Wow. Petèt e chans ou. Pa vre, pa chans. Mwen ka te pi flannè. Li wè sa. Djòlè. Sa pa rele djòlè. Men an reyalite, men an reyalite, s on gran privilèj gen w nan lavi m. Paske avè w, m akonpli yon pakèt bagay ke m pa t janm espere akonpli. Ou ban m plis angouman pou m travay. Anfen. Donk, ou konplete m nan tout sa w dwe konplete m yo. Pou mwen menm, pou akonplisman nou, gen yon sèl bagay ki rete. Ki se bebe ki gen pou vini an. Waw. Yon ti fi m vle. Ah, mwen se yon ti gason m vle. Mwen yon ti fi m vle. Ok, m p ap fè diskisyon sou sa. Kèlkeswa sa k vini an, n ap pran li. Men m swete se yon ti gason. N ap tann li. Men m di Bondye mèsi pou sa paske, anfen, genyen w vle di yon pakèt bagay. Avè w ankò, ah, anfen. Se tout yon inivè. Waw, sa ou fè kè m kontan. E m kwè m p ap sispann renmen w, m ap toujou la pou ou nan tout bagay. Sista, Baby. Mwen gen yon bòn nouvèl pou ou. Ah bon, kisa? Ah, ou konnen byen, ou konnen depi m nan lari a m jwenn. Pou mwen fò m jwenn pou ou. Enteresan. Mwen gen yon zanmi m, mwen t ap pale ansanm avè l, epi, men li gen aksè fè moun jwenn bous pou al etidye aletranje. Kisa w panse? Ah, se t ap enteresan. E kòman pwosesis la ye? Bon, mwen t ap pale ansanm avèk li de sa, epi li te di m li t ap ede m, men ou konnen pou lemoman mwen pa tèlman gen tan. E mwen te jis pa vle pale ansanm avè l pou ou pito, sa w panse? Oh, mèsi! Se vrèman byen sa. Merci beaucoup. Ebyen piga w fè mode lage non, toujou pale avè l konnen kòman sa ye, paske l ap vrèman fè m byen. Bon ou konnen, se sista m ou ye m renmen w anpil. Merci, m renmen w tou. Bon si tout fwa mwen pa gen tan pou li, m pa ka rate okazyon an. Love. Ayayay gad on bebe m genyen. John, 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 sa k ap fèt men? Kiki, sa k ap fèt frè? Se El Francisca. Yo, serye men. Depi m wè l baz. Pa janm chanje men. Chè, an pasan papa. Ou konnen depi m vin la papa, m santi lamann ap tonbe, epi m santi se lajan. Lajan. Ki bò ki gen lajan sa? Bon m di w bon. Kot nou jwenn lajan sa? Pa kòmanse gate. Oh non pa gen papa. Pa kòmanse gate bagay yo la non. Kisa? Ou kwè depi maten m pa pran anyen. Depi maten m pa sou anyen, m pa pran anyen. Paske m wè nou la, m di ah, depi m wè nou, gen kote. Bon depi lè m wè w ap vin la m di e nan men w m pral pran 100 goud. W ap trip. W ap trip. Trip non, m pa gen, moun blanch menm. M serye menm, m serye. Misye gentan wè w la. Gade yon bèl prensès men. Ou ka di m konsa. Bèl pa vle di gen kòb monchè. An pasan, an pasan, wè chen sa? Si yo wè l non, kreyòl ke l ye. Madanm gran tou ye. Wa janm konnen. Ebyen, sa k pase? Pa gen anyen non menm. An ou serye menm? Blanch, blanch, blanch. Ah monchè, men. Men serye bro, pa gen anyen vre. Ah, pa fè sa. Pa gen anyen non menm. An ou serye menm? Blanch, blanch, blanch. Ah monchè, jan m te konte sou ou menm. Ah. Ou konnen si te gen yon tap jwenn. Francisca, pa di m w ap kite m ale san kòb. M pa gen anyen bro, m pa menm gen pòch, se pou sa m te vire ba w. Antouka, m espere ou pa di m sa yon dezyèm fwa. N ap chache aranje sa. Francisca. Mete moun travay isi a pou ou. Kòman fè ou pa di sa yon dezyèm fwa? Ale, tande. Bye bye. Bon sa pa janm pap mande. Men. Gade yon moun. Dakò. Kè m fè m mal, li pa travay? Byen fèt. Mande, renmen mande men. Chak randevou n pran pou nou rankontre toujou disponib. Kon lè a rive ou voye yon SMS di m li enposib. Se yon penitans plis ke yon soufrans. Ou ensansib. Malgre m dedye tout vi m pou ou, gon fason trete m ki si terib. Cheri m renmen, mwen vle ofri w lemonn antye. Peyi nan men, se tout sa kè mwen dezire. Kwè mwen si w vle, ake m ou pap janm regrete. Mwen renmen w jiskaske m pa egziste. Te gen volonte pou m te rankontre w men m pa t gen libète. Malgre m nan filo manmi m ak papi m toujou ap kontwole m. Konnen m neglije w, konnen m ba w manti cheri m renmen w anpil. Kwè mwen si w vle, lanmou nou resoude. Pèdi travay mwen nan sèl randevou m ap viv sou li. Fin megri sou pye m pa gen fòs ankò. Lavi m trè penib, se yon penitans plis ke yon soufrans. Ou ensansib, malgre m te. Sa k pase? Poze. Di m non, sa m tande a se vre? Sa l ye la? Ou konn de kisa m ap pale? M pa konn anyen. Apa m tande w avèk zanmi m nan nou te gentan renmen? Sa se yon pwoblèm? Wi, se yon pwoblèm. Jalouzi w ap fè la a? Plis ke jalouzi. Di m byen non, ki bò w te gentan konn mesye sa a? Ou konn yon moun sa mande 500 zanmi non? Mwen pa di 500 zan, men. Epi? Kilè m prezante w mesye a ou gentan renmen ansanm avè l la? Yè. Yè. Ou serye? Ou konnen? Yè wi. Oh! Ah non, mwen pa apresye sa ditou. Sa w vle ojis? E lè w pa apresye sa, sa m ka fè nan sa? Ou pa gen anyen w ka fè nan sa? M pa gen anyen m ka fè nan sa. Bon, moun nan deja m di yon bagay mwen kounye a la mwen pral fè di avè l, m p ap kapab. Se yon bagay l ap jere pou ou men m pa wè rezon pou renmen te gentan nan sa. Fòk ankouraje! Sa m di w m renmen tout moun. Pa renmen ak ankouraje a? Mwen, bon. Sa m vle di a e kraze sa. Kraze kisa? Relasyon sa. An an, ebyen ou menm pa gen, oubyen mwen ki pa gen? Se pa relasyon non, tan n ap pèdi a la, se pou mwen se tan n ap pèdi, pa gen anyen k ap regle. Ou pa ka di sa. Mwen menm, jiska mentenan, m renmen sa pran nan may mwen. Pa lage m pou lòt jou a, pa lage m konsa, paske oh. Oh kisa? Ok, m ap reflechi sou sa. On fason trete m ki si terib, cheri m renmen. Mwen vle ofri w lemonn antye. Vyeyi nan men m, se tout sa kè mwen dezire. Kwè mwen si w vle, ake m ou p ap janm regrete. Mwen renmen w jiskaske m pa egziste. Soupe, lage m souwe. Souwe, lage m souwe, manman. Souwe, lage m souwe. Souwe, lage m souwe. Men se kounye a vin reyalize anba poto m te ye. Ou rantre nan vi m, ou ipnotize, epi ou pa tcheke. Mwen bat seren, pran solèy, mwen lapli, mwen seche, m deseche. Se kè mwen k ap senyen. Ou lage m soue, mete m sou ret, manmi. Pou jan m renmen w cheri. Nou Nosy e Bill Gestil, men bon ba w. Sa gen w bèl konsa a? Bon, w konnen repons lan deja. Kisa? Mwen jwenn enspirasyon sa nan bote w. Donk, èske se yon chanson m te toujou ap fè? Toujou nan la playlist mwen. Bon, paske se verite a. Poukisa w vini la demen Bill? Kote w t ap vini? M t ap vin lakay ou, m t ap vin wè w. Epi demen Bill? M panse prezans mwen pi enpòtan. Cheri, pran pòt la pou ou. Ou vle m pran l vre? Fè l pa janm tounen ankò? Wi! Oh oh! Pran pòt la pou ou. M ap okipe w paske talè pou m fè l. A sa m Oh, ou ta prale vre? Oh, bon mande m li. Ki bò? Pa fè m sa. Poukisa w fè tout 2 jou ou pa vini la a? Pe de choz, yon ti tan konsa. Non, 2 jou pou mwen se 2 zan, pa fè m sa. Non, m p ap fè sa ankò. M p ap sipòte fè tout tan sa pa wè w. Ok, m p ap fè sa ankò. Jure. Ou pa viv pou kont ou. Dakò. Ok. E an pasan, ou konnen pou ki rezon m fè w vini la? Men non, ou poko di m. Chak jou ki pase, m anvi gen w plis davantaj. M toujou anvi gen w anouvo. E gen yon sèl. Poukisa w rive ri? Ce n'est rien. Men w genyen m deja. Gen yon sèl. Kòman gen yon sèl? Ou pa gen yon sèl? Ou strese m. Ak kisa? Ou pa dwe ri lè m ap pale paske m ap pale verite. Ok, sorry. M santi m egoyis, mwen rayisab. Poukisa? Pou ou. Ok. Ok, sa tou? Men, kisa w vle m di cheri? Bon, w genyen m deja. Non, m pa gen w mwen m sèl, ou konnen sa deja. Ebyen, fè m genyen w mwen m sèl. W ap just fè yon bagay mwen epi m ap gen yon sèl. Men se kwa? Ou konnen w marye. E? M pa gen w pou mwen sèl. Donk ou vle m kite lòt relasyon m ladan l lan? M pa konnen. Fè tèt ou travay, ou konprann byen sa m vle di a. Bebe la? Wi, li anndan. Sa vle di sa m di a pa merite repons? Men non, m pa di sa. Èske nan yon relasyon se maryaj ki plis konte? Bebe, m Pa di m sa. Fon fason pou wè si w ka bay. Ki bagay? M renmen ti chemiz sa sou ou. M pa fè anvan non. Oh non! Mete l pi souvan pou mwen pito. E finalman se chak moun ki rankontre m yo wè li ap tou son pa tou. Oh m pa ka tande w. W ap viv pou moun oubyen w ap viv pou mwen? M ap viv pou ou ak egzijans sosyete a. Non pa ladan cheri. Ok lè w ap vin wè m toujou mete ti chemiz sa. Donk ou mande m mete l chak jou, paske w di chak jou ou dwe wè l. Ou pa vin wè m chak jou. chak lè w ap jwenn mwen. Ebyen, ok, m pwomèt ou sa. Mèsi. Bizou. Bon, alò, bebe. Dakò, cheri. Depi maten m leve m ap chache STB m pa wè l. Tout jounen mouche sa rete nan bouda yon Francesca, Francesca, Francesca. E tout moun nan zòn nan di m l ansanm avè l. Aprè tout tan sa m fin fè ansanm avèk STB, se kounye a li vle ban m matlòt. Ebyen ok STB, a nou de cheri. Ok cheri m nan, a nou de. STB, ou ka di m kote w sòti? Oh, sa vle di menm nan zòn nan m sòti? Fò m gen eksplikasyon m bay lè m antre? An, sa yo di an se sa. Yo di m konsa w gon fanm ki rele Francesca. Sa kontinye ap pran fanmi ansanm avè l. Yo toujou di. Lafimen pa janm sòti san dife non. Depi w wè yo di sa se paske se vre. Epi tou, kisa m pa m pa ofri w, fanm sa ofri w? Hein? Kisa m pa ofri w? Kisa m pa fè pou ou? Li gon pitit, se ou k ap okipe pitit lan. Ou wè? Tonnè kraze m. E sou fyèl mwen pou sa ta pase, pou sa rive. Cheri, pito w pale sa k enpòtan tande. M santi l ap fè plis sans. Non, li pa t ap janm enpòtan, se fanm ou. Ou t ap toujou di l pa enpòtan. Bon, e fanm ou li ye. Ou jistifye sa? Depi w tande yo di l, se paske l sa, paske lafimen pa janm soti san dife. Bref, vo mye ke nou rantre tande, paske m pa dimè pou m tande bagay sa yo ditou. M wè l ap fè plis sans. Ou pa t ap janm dimè, ou pa t ap janm dimè. E fanm ou. Ok, sonje m di w, vo mye ke nou rantre. Men se kounya m vin reyalize anba poto m te ye. Ou rantre nan vi m, ou ipnotize, epi ou pa tcheke. Mwen bat seren, pran solèy, pran lapli, mwen seche, m deseche. Se kè mwen k ap senyen. Ou lage m sou, mete m sou manmi. Pou jan m renmen w cheri. Nou osi. Epi n gen stil, men konpa. Cheri men tizè w la wi. Nou dosil. Non, lakay mwen apèn m ap antre la wi. Sa vle di ou potko sot travay dat sa a? Wi, anfèt mwen sot travay. Ou kwè nou te gen yon kont jodi an? Bon, kòman jounen an te ye pou ou? Te vrèman byen, e sitou konsa ankò, sa mwen ap pran pi byen. Ou toujou sou fè baka ou konn sa. Ou konnen. Ou te manje? Gen nèg te deranje w? Non, m pa t gen nèg te deranje m non. E m te manje tou. E ou menm? Tout va bien, men m te tèlman reflechi avèk sa k te pase deja, li vin on ti jan domine m. Panse avè l tanzantan fè kòmsi m toujou anvi reviv sa. Ou wè byen de kisa m ap pale. Pa sa pa. Oh Jezi, ti gason sa a toujou dans le noir. Depi lè moman nou an m vle di w bebe. Sa vle di sa w vin fè m la a, sa pa tou make listwa w? Bon, m panse m pa te fè anyen serye non. Wè la, w ap jwe m pa okipe w. Ou janm pa rete ak serye. Enspirasyon toujou soti nan ou menm. Ou ka twò dous tou. W ap sikre m. E bebe, bebe, ou t ap dòmi? Non, m ka dòmi. Hey! Bagay sa m ap reviv nan men m la, m ka dòmi? Kote m jwenn somèy sa? M pa mande pou ou non, m mande pou bebe. Ah, l ap dòmi nan lè sa a, l ap dòmi cheri. M pete bebe de kote, m pa renmen sa. Bebe anfòm, li jounen l te anfòm, l ap dòmi, li byen. Papi fokis sou mwen pito, bebe anfòm. Non, ou konnen m pa ka fokis sou ou san m pa fokis sou li tou, paske nou toulède se pa m. Ay, ou konn ou renmen m vre à vrai dire, men cheri, pa kite mond sa m ye a silteplè. Enben, kòm mwen fèk rantre ban m al benyen non, n ap pale talè. Ahh, m pa ka vin avè w? Ou konnen, sa se enposib, madanm nan ap tann mwen. Ann evite diskisyon. Ok, pa gen pwoblèm. M pa konn kilè pou bagay sa fini. Dakò, al benyen m ap tann ou. Dakò, sa rive byento. Dakò cheri. Dakò boo. Monchè STB, ou ta fè l lwen. Se pa m te vye bout kay mwen an ta vin fè sa la. Istwa sa a, an w ap espyone m? Kòman m ap espyone w lan? M jis tande w ap pale ak fanm ou anndan kay mwen, m di w pa fè sa, pa fè l, fè l deyò. Fè tenten w yo deyò. Tande, pa fè m sa tande. Pa nan telefòn, w ap bay. M pa di w anyen non, m di w konsa lè w gen bagay w pou fè, fè l deyò, pa vin fè l anndan kay mwen an. Vye kay ay. Wi, ou tande wi, vye kay mwen ye. Si w pa di m sa m pa konnen non. Ebyen w konn sa jodi a. Ebyen kite m di w sèm. E byen mete sa anndan kran ou. Menm jan w gen libète a, mwen menm mwen gen libète tou. E m gen pou dwa pou m ka pale avèk kèlkeswa moun mwen vle a. Lè w ap pale nan telefòn ou, m pa deranje w. Kòman fè mwen di m ap pale nan telefòn se blablabla tankou m ret ak moun. Men vecho pale ak moun ou vle. M pa di w anyen, m di w konsa lè w ap fè tenten yo fè yo deyò, pa vin pale ak fanm ou anndan kay mwen an. E sèlman sa m di w wi. Oh, ou te tande sa m t ap di? M pa soud. Ah, sispann tande sè m. Ou pran lespri mwen, ou pran nanm mwen, ou lage m sou mwen. Ou pran kè mwen, ou pran lespri mwen, ou pran nanm mwen, ou lage m sou mwen. Plaine du Nord chérie, men pitit gason Etzer Jean, delege vil la, Ti Claude ou tande? Ou pran kè mwen, ou pran lespri m cheri. Ou lage m sou èt manmi. Ou pa ta fè m sa. Ah ah, e mò te la. Kanmenm Francisca. Sa k pase? Atann. Ah! Grimas sa toujou sou figi l. Men se nòmal, m pa ka wè yon bèl princess, yon bèl princess konsa epi pou m just rete, m rete konsa epi m pa rale chèz pou ou. Ay Sizola, kòman w ye? Mwen mete w chita nòmal. Ok, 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 ou anfòm? Anfòm. Ekout, m vrèman etone wi paske m wè. Kòman la e sa l vini fè? Se pa paske se pou mwen sèlman l ap fèt non. Donk dèfwa, m toujou vle yon kote pou m distrè m. Sa vle se distrè w vin distrè w la? Ya, m konn vin la, bwè kèk byè. An pasan, èske w konnen ke frero te prezante m yon zanmi? Men zanmi l ta fè m jwenn yon bous detid. Ok. Ah, pitit, depi lè m wè mesye sa yo menm pran bous detid la m mete l de kote. Sa fè kòmsi mesye a nan sans mwen, m feel li. Epi, freo ap pede di w pakèt bagay ou menm. Sa vle di, sa fè kòmsi l ap dekonsantre w, l ap dekouraje m bagay sa. Men mwen kwè bay bay tout tou non paske mesye a vrèman nan sans mwen. Kounye a m tande ap di sa, oh kilè w te konnen tèl, kilè w te sesi, kilè w te sela. M pa konnen se nan 500 zan pou konn yon moun. Bon, m tande tout sa w di yo avèk presizyon e pou m byen atansyone pou m konprann. Ban m di w yon bagay. Ou wè nan lavi, se pa tout sa w vle dèfwa lòt moun vle l. Ou wè lè w renmen yon moun e moun nan renmen w, sa m ka konseye w, se kite kè w pran li. Èske w tande sa m di w? Donk, se pa tout moun ki vle byen yon moun. Konsa tou, sa l ap di w, l ap konseye w kòmsi li pa vle tèl moun nan, sa ka rive se pou yon koz ki move. Konsa tou, se pou yon bon koz. Dèfwa nan lavi, li pa fasil lè ou jwenn yon moun ki fè kè w bat, epi pou w jwenn moun kòmsi ki avèk ou. W ap toujou jwenn moun ki opoze w, ok. Sèl sa m ap di w, depi w renmen moun nan, moun nan renmen w, se afwonte. M sezi tande w k ap pale konsa. Se pa sèl manje w konn manje kay mwen. W ap fè yon bagay? M konnen w pap di non. Sa fè ou di ou etone vrèman. Paske gen bon kote, anpil bon kote lakay mwen. Ok? E pa san rezon tou. E pa sèl ou menm ki jwenn moun kòmsi m ap bay konsèy. Donk m jwenn anpil moun ki pran konsèy nan men m. E konsèy yo toujou itil. Se pa Francesca sa? Vin pale silvouplè. Wi Francesca, m te byen bezwen w wi, konsènan mari m paske m tande w ansanm avè l. Kite salye m, wè l ap bay mesaj. Bon, manke m dega lakay mwen an? Non, m gentan wè se rezistans misye ap fè ki gen bagay nan menl. Sa vle di se pou sa w pran l lan? Paske w wè m ou vini m pa salye w, ou oblije pran mari m pou sa. Cheri, m pa pran mari w, non sèlman, non sèlman ou pran mari m, epi lè fini m tande w gon pitit san papa nan men w, epi l ap okipe l ankò? Ebyen sa son piyay. M pa konn si yon ti kaka san savon sa li ye an, se li k ap okipe l. L ap okipe w, l ap okipe pitit la ankò. W ap kite l. Paske m pase twòp mizè ansanm avè l. Paske li pa pou li. Kòman w fè konnen? Paske m konnen. Depi kilè m avè l? M ba w tout sa w ap bezwen. Ah bon? Jan w kanpe m la m panse w gen tout fòmasyon nèt wi. M pa bezwen konn. Èske w te konnen sa fè gason plezi anpil lè l jwenn yon timoun k ap rele l papi, vole sou li, jwe avè l tou sa? E pou sa w ap mache pran mari moun? Paske ou bezwen pou pitit ou ap rele lòt papa. Se pa vre? Chache papa pitit ou machè. Bebe banm vrè rezon ki fè w pou fè m byen an. Banm vrè rezon an. Pou kite mari m an pè. Paske mwen menm, m pase twòp mizè ansanm avè l pou m ta kite l pou ou. Bon antouka, m santi m byen avè l. Bon ou konnen non m ap reflechi pou ou. Vrèman? E poutan sa w bezwen w ap jwenn li. W ap kite l jan w vle an. W ap kite l jan w vle an. Antouka travay sou tèt ou ok, ou manke anpil bagay. Enben ok, w a travay pou mwen. Travay sou tèt ou cheri. Travay pou mwen. Ou manke anpil bagay. W ap kite l jan w vle an. Epi ban m di w byen, m pa t mete zam nan tèt mari w pou l te avè m, m pa t fòse l chwazi m, se paske l byen avè m ki fè l ret avè m. M pa wè m ap pase nan bout moun kanpe, moun nan anpil kran. E nòmal pou m gen kran. Wi, e nòmal pou m gen kran. Bon, mari moun nan men w ap vin di m gen kran. Wi, mwen m sipoze gen kran paske nèg mwen e nèg mwen li ye, men se ou menm k ap mache vòlè mari moun nan. Gade w k ap di m vòlè mari moun. M p ap pran sa nan men w, paske m pase twòp mizè avèk STB. Byen lèd avè m. E vre? Poukisa w pa chèche zanmi m pito? Poukisa? Zanmi w, poukisa? Petèt. Pou bèl figi w pou m pran w pou zanmi an? Hehe. Kote w konnen matlòt konn zanmi matlòt? Antouka cheri, si w te vini pi saj. Flanko deyò madanm. Pi saj. Deyò m di w. Epi tande, si w pa la ou gade la. Deyò twò pale anpil madanm deyò machann lèt, Tisina, flanko deyò. Idyòt. Menm jan avè w. Machann gason. Konnen m neglije w, konnen m ba w manti cheri m renmen w anpil kwè mwen si w vle lanmou nou resoude. Pèdi travay mwen nan sèl randevou M ap viv sou li Fin megri sou pye m pa gen fòs ankò Lavi m trè penib Se yon penitans plis ke yon soufrans Ou ensansib Malgre m dedye tout vi m pou ou Gon fason w trete m ki si terib Cheri m renmen Mwen vle ofri w lemonn antye Vyeyi nan men Se tout sa kè mwen dezire Kwè mwen si w vle Ake m ou pap janm regrete Mwen renmen w jiskaske m pa egziste. Sou men, lage m sou men. Sou men, lage m sou men. Hello? Wi, wi. Alo? Alo? Sa bebe, kòman w ye? A pa mal cheri, ap gade, e ou menm kòman w ye? M la, m pa mal. Kòman jounen w te ye? Tout bagay t ale byen wi. E pou ou? M pa ka di tout va bien paske m tèlman strese anfen. Sa k pase menm? M lèd peyi a! Kòman jounen w te ye papi? Divinman byen. E pou ou menm kòman sa te ye? M la konsa cheri. Kòman jounen travay lan te ye pou ou? Manje pa? Wi wi. E ou menm ou te jere sa? Wi, menm si se pa avèk apeti. Pou m manje, m oblije panse avè w. E pou w di se pa avèk apeti? Si m pa t panse avè w, m pa t ap ka manje ditou. Pou m manje yon bagay, m oblije panse avè w, m mete sitiyasyon peyi a de kote. Ah, ok. Kòman jounen travay lan te ye? Tout bagay te ok. Se byen, m kontan sa. Ou ban m yon vwa fatig. Ou benyen deja? Yes, m fè sa wi. Ok. M panse w ta pral di m ou fatige petèt. M te ka pi ba w yon ti masaj, ou konnen m disponib a nenpòt lè, nenpòt kote pou ou. Ah, si w anvi vin ban m yon masaj, m ap resevwa l. Ou anvi fè sa? Ou pa janm di non, gade yon moun, he he. Ou konnen gen, Pa janm di non. Ou konnen gen bagay ou pa dwe refize sou latè, depi w refize l w ap peche. Ah ah hey Jesus Gen bagay ou pa ka refize. Depi w refize ou peche. Men la nou pa vin bò li. Dakò, m ap tann ou. Ebyen ok chérie à tout à l'heure bisous Mwah. Dakò ok. STB, Kote mouchwa w bay pou STB an? Li chita dèyè biwo, m ap chache l anndan tout kay lan, li dèyè biwo tankou se yon bagay serye l ap regle. Kounye yon moun serye wi, yon moun a wè nan lari a konnen, oh mesye STB moun de byen. Ou pa wont, ou kòmanse wont pou ou wi. Ak figi nèg la. Ou pa ta renmen kote m pran, kote m mete w jodi a. Se yon repwòch? Se yon repwòch li ye? Pran l pou sa w vle a. Oh, m bagay konsa, ou pa gen dwa pou w ap repwoche m. Se tout dwa w pou te fè sa. Oh, ak kisa? Ou pa konn ak kisa? Paske e tout dwa w, e mari m ou te ye. E ki pwoblèm ou menm? E ou konnen m kòmanse pa ka wè w la mwen menm. Ebyen fè wout ou. M pran wout la. Sa e kay mwen li ye wi. M pap soti. Fè wout mwen. Sa fè sa. Oh, lakay mwen. M lakay mwen. Kay ou. Soti, al jwenn fanm ou an. Sa paran w t achte pou ou a kay ou. A se ou konnen. Epi se ou pou kite kay la wi STB. Paske mwen se sou do bouda m anndan la ok. Wi, m fè blag pou ou grendon. Sou do bouda w. Ou tande wi. Pito tout moun te gen bouda. Konsa ou ka toujou jwenn moun ki mete sou do bouda yo pou yo. M di w sa m sou do bouda m la, dayè pa tout moun ki ka gen kay sou do bouda yo ok. Se pa nenpòt bounda ki ka gen kay. M wè sa vre. Sa vle di la, pou ou panse m pral bay vag, m pral bay legen epi pou vin anndan la ak fanm ou? Ou t ap ri m cheri. Humm. Antouka. Tout pwoblèm nan solisyon. Nan rete la nou li nou li nou li nou li nou. M envite y sou tout fòm. Mwen dwe chèche solisyon pwoblèm nan monchè. E l dwe fè plis wi. Paske kote m pran l, kote m mete l jodi a, li ta dwe bat mwen chak jou. Byen ok.